Good morning, good morning. Welcome back to my channel. My name is Elion Volcy. Nou konnen non an deja, se Elion. Elion Volcy, they call me Eli. Kote maten an, m vin montre nou, m pral prepare an ze. M pral fè Haitian eggs, breakfast pou fanmi lan. M gen ze a la. Sa se zonyon mwen, sa piman dous mwen. M gen red pepper and yellow pepper. M gen green pepper, sa se tomat mwen, tomato. M koupe l tikal tikal, sa se hot dog mwen. M renmen mete an tikal sitwon nan ze a. Sa se Maggi mwen. Sa se epis. Epis, Haitian epis, Haitian season. Sa se salt mwen. Ok, m pral prepare l konsa. Sa se fri m pral fri, sa se chodyè a. Ti kaswòl la ke m pral fri ze a. Ok, sa se lwil ke mwen pral use. Sa se, m sèvi a lwil sa mwen sèvi. Extra virgin olive oil. Se avèk li mwen sèvi. Mwen pral montre w jan ke mwen menm mwen prepare ze mwen. M tou mete ti sitwon ladan. Mwen renmen mete yon ti sitwon ladan li. Ki fè w wè l konsa, se nan frijidè a, li fè ayis. Kounye a, m kraze li, ze a fè ayis nan frijidè a. Akoz, konnen tanperati a chanje. Epi, m sot desann volim frijidè a. Chak moun fè ze yo an jan. Maten an la, m pral fè yon ze a bannann. Kote bannann nan deja bouyi, men ze a m potko prepare l. Kote m pral bay, jodi a se dezyèm pitit gason mwen k ap fete anivèsè l, Ruben Volcy. Kote jodi a, m pral ba l yon bon ti breakfast, you know. Manmi ap trete pitit gason ni byen avèk yon breakfast maten an pou fè kè l kontan. Kote Bondye ba l yon lòt ane sou lavi li. Kote jodi a fè l genyen 14 lane. M a di nou yon bagay zanmi. Tout sa se plan Bondye. Kote m gen 3 pitit gason. Di nou yon bagay. Tou le 3 fèt menm mwa. Jodi a se fèt dezyèm nan. Nan 2 semèn la, pral fèt lòt 2 yo, premye avèk twazyèm nan. Oh my God. Premye a pral gen 16 an. Dezyèm nan la, jodi a se fèt li, 9 novanm 2021 an la, li genyen 14 an. Twazyèm nan, jan m di nou an, m gen 3 gason, 3 jeyan gason. Kote nan 2 semèn la, li pral genyen 13 lane. Oh my God. They grow up so fast, so fast. Trè byento, m ap montre nou yo. Kounye a m genyen high school, m gen middle school, m pa gen elementary now. Mesye yo grow up now. Ok, kote m pral montre nou, m ap pran ti kal epis, se pa anpil, pran ti kal. Ok. Oh, ok, a tonbe. Ok, mete tomat mwen. Chak moun fè, gen moun ki pa renmen mete tomat nan ze yo. Mwen menm, mwen renmen met yon ti tomat mwen nan ze a, konprann? Gen de lè m fè l senp, gen de lè tou, m pran ti konplike l tou, mete mòskòf ladan l. Yeah. M bezwen pou tomat la fon ti kraze. Vrèman bon. Kounye a m pral mete òdòg la. Òdòg la. Jete sa nan garbage. Chak moun prepare ze yo on jan. Mwen menm se konsa mwen menm m ap prepare ze mwen. Vrèman bon. Se jan nou wè l. Vrèman bon. Ok, jan m ap montre nou an la, kounye a m pral mete tout rès bagay. Ok. Mwen met yon ti kal poud magi. Se pa anpil non. Mwen met yon ti kal pwav. Black pepper. Ok, kounye a m pral mix. Kounye a se ze mwen. Mete ze a kounye a. Sa se bannann nan. Sa se bannann nan kote m pral bay li. Mete l nan asyèt pou mesye yo manje. Kounye a, ze m nan fini, li fin fri, ki jan nou wè l? Kounye a la m pral sèvi, mete l nan asyèt pou mesye yo manje. Jodi a, se birthday boy la ki ret lakay, kote lòt yo al lekòl, m gen apwentman doktè pou l wè je l, pou l al tcheke je l, m te pran jodi a pou fèt li, pou l ka rete avèk manmi. M te rele lekòl la. M pral montre nou jan ke m sèvi my prince today. E birthday li, manmi te care li byen maten an, ap ba l on bon breakfast. M pral montre nou. Ki jan nou wè l? Sa se pou pitit gason mwen, dezyèm nan, jodi a se fèt li. Sa se ji zoranj li, manmi mete chalimo pou li, this one for my husband. Ji zoranj li, sa se pa mwen, m pa bezwen bannann, paske pou moman kounye a m pa ka manje bagay heavy food. Sa vle di bannann, m kanpe lwen bannann pou moman. M pa ka manje bannann ki fè pen m. Sa se ji mwen, sa pa, m pa ka bwè ji zoranj lan. Bon, ji sa se on ji pineapple. Li melanje avèk dlo, wi, paske I'm diabetes. Sa se breakfast pou fanmi an maten an. Akoz de my prince birthday, 14 years old today. Jodi a, manmi take care li, ba l bon breakfast maten an. Sa se Haitian breakfast. Mèsi anpil, abòne chanèl la, subscribe chanèl la, epi share, share avèk zanmi nou sou kontak, epi share li sou Facebook, Instagram, share li. Mèsi anpil, mèsi anpil dèske nou pran tan pou nou watch chanèl la. Non m se Elion Volcy. Rete la ak lapè e pase yon bòn joune sou pwoteksyon divin Seyè a. Bye, bye, bye everybody.